Ey, an pasan, m te wè w wi. M te wè w tou wi. M te anvi rele w men m pa vle frè a te fè fòkè sou mwen menn. Non, m panse w t ap rele m wi, m te etone. Woy! Bon m raple m, lè m t ap pale avè w, ke m t ap pale avè w, lè m te di m ap vin kote w vin wè w la, m sonje jou sa, ou wè jan l te rale m, te pouse m, a m pè, m te pè. Chaje. M te gentan pè, m panse w t ap rele m. Afè bri pa soti. M soti wi, men ou konnen m pa tèlman jan m te renmen mache, jan w te konnen m te ye lontan. M sa k fè sa menm? Men pitit an palan m gen yon pawòl pou m di w. Mayiche sa zanmi, men m ap oblije di w li kanmenm. Ou konnen e te nou twa k te zanmi, men ou menm, Fabila epi Samoura. Ban m kite pawòl Fabila, m ap vin sou li aprè. Pitit! Ou sonje mesye lè w te vin lakay lan, ou t ap pale avè m nan lè m te gen lafyèv lan? Mesye lè te sere telefòn nan? Wi. M jwenn a mesye sa pandan m ap tann moto m, m ta pral sòti, m pral di yon kòb pou manman m. Mezanmi, m wè mesye a, sèl mwen menm ki nan riyèl la, m pa jwenn, m pa wè moto. W a kouri? M pa ka kouri, l gentan wè m. L ap gade m epitou l vin sou mwen, l salye m, m reponn. L di m sa e pa ou menm ki t a lòt demwazèl la? M di non. M met tèt mwen anlè, m met tèt mwen anba, m vire. M tankou moun, sa ki te pou fè m twalèt sou mwen pitit m pa twalèt. Mwen si gon moun ou pè. Franchman m pè. M tèlman pè, lè mesye a mande m kijan m rele, li ban m non, li di m non li rele tou cho. Mwen m pou m ba mesye a bon non, sa w konnen m di, tou frèt. Menm kote m fin di sa, di tou frèt, m pipi sou mwen. E tounen mwen. Tounen mwen tounen lakay la m al chanje rad sou mwen m tou, m fini kote pou m te fè a, m pa fè menm kote ankò, bon, m t ap tann moto, m t ap pran pòz enteresant mwen, m ale apye pou m pa jwenn a mouche sa. Wi men, konsa bagay la ye konsa. Men, e èske w tan, èske w konn Odons? Odons, Odons, m pa konnen non. Ou pa konn Odons? Non. Ebyen, gon moun k ap fou pou ou san ke w pa menm rann kont. Se tèlman renmen w. Mwen menm ou di. Oh, li renmen w. E avan yè m t ap pale avèk misye, pandan m ap pale avèk misye konsa, e misye menm di m, e paske m di m gen nimewo mwen zanmi w, so misye fè yon kòlè epi l leve l ale menm, so se renmen w menm. Ou ka montre m li? Ok, ki pa pwoblèm. M ap montre w li wi. E m ap pran randevou avè w nenpòt lè m ka montre w li. Anben ok la. Dakò. Dezyèm pawòl la, sa fè m tèlman tris. Mwen m pa t janm panse si Fabila te yon moun konsa l te. M ap vanje a manzè. M konnen w ap di l sa. Ou te konn jan m t ap soufri nan lekòl lan. Tankou, m te konn renmen, men renmen jwèt, bagay sa yo, chak moun mwen pran kè brize, tou sa, m bay vag. M rete poukont mwen. M konn ap eksplike l jan m ap viv, m di m bezwen soti nan vi seliba a. Mwen chèche yon moun, se si l pran pòz l ap ban m bon konsèy. Finalman, m jwenn yon ti jenòm. Mande m kote l soti, si se anlè oubyen atè, m met men m sou li. Menm ke m ap fè ti stil, konnen m ap fè ti ridikil, m pa vle moun nan pou moun nan wè m te plis bezwen l. Sa w konn Fabila fè? M di l sa, men m potko montre l jenòm nan non. M pale l de jenòm nan. Kiyès ou wè m konnen m jwenn avèk jenòm nan? Fabila. M pa kwè lè w ap fè bagay konsa, w te prèske di nèg lan. An m eksplike, m pale, m dekri l. M di men kijan l ye, men tout fason l. Ok, ok, admeton l te jwenn ti nèg la nan wout. Fò l ta evite, fò l ta konnen te gon zanmi l ki te di l li gon nèg pou l ta evite. Mwen m panse se yon moun ou prezante l. Kèlkeswa m pa t evite l, wè Fabila l sou kè m, m ap vanje a manzè. Bon, m ap pwopòz, m ap toujou byen avè l. Wè sa m ap fè l la, l ap sezi wè sa. Wè apati de jodi a, Stèn ou te konnen ki te gen lontan, cheri l chanje. Men m pa kwè yon moun ka fou pou ou nan pwen sa pandan ke ou pa ou menm ou pa menm konnen moun sa, m pa kwè sa, ou ka pran pòz ou avè. Non, m pa konnen. Ou pa konnen? Men m ap montre w li. Wi, ok, dakò. Dakò, ann ale. An pasan, sa l t ap di w konsa? Ah, nou t ap fè ti soti, nou t ap pale. Pakèt bann djanmdjanm nou t ap pale pitit. E ban m di w, kijan misye rele? Stone. Kijan? Stone. Kounye a menm tande yon sèten de Stone. Stone nan yon gason siman. Oh, Stone. M sonje m tande pale de li wi. M tande pale de fò la. Ou tande pale mal de li oubyen? Non, mal. Se pa yon nèg ki bagay de sa. On di se pa zanmi l, se pa yon fanmi l ye pou de bon. Zanmi, fanmi. Jis pran san avan w aji tande. Ou kwè sa w di an? Wi, m pa konnen se yon moun konsa non. Li pa konsa, men kanmenm m ap veye l. M ap vanje wi, m ap swiv. Ou ka tande sa m di w la. M konn sa m ap fè, m ap tann m avè l, m ap fè l prete m telefòn li an. Li mwen nimewo a sou li. Ou ka wè nimewo a li pa lan anyen avè l non. Ah bon? Ou pa chache jwenn avè l tou pou l ba w nimewo l pou w pa lan anyen avè l tou? An nimewo moun nan sou telefòn ou l pa lan anyen avè l? M pa konsa cheri. M pa konsa mwen. Depi m wè nimewo a sou telefòn Fabila, mwen sa k nan tèt mwen cheri m non. Ou pa menm imajine w menm. Antoulèka, m ale m ba l yon pale avè w. E wè m di w sa sèl mwen avè w ki konnen. Atansyon, bat pou w pa pase nan plas segon an. Fè la kay la. M te kouche anba, m te kouche m pral dòmi. Sa w gen la? Antouka. Sa w gen la? Sa k gen menm? Di non. Yo, pa pale avè m non menm. Kanpe la bro. Ban m di w. Sistèm nou konsa menm? Yo, yo m ap pale avè w, m ap pale. Bat mwen. Bat mwen e m Yo, pa mwen, pa mwen ou menm. Pa fè sa. Ou mèt kite misye fè sa l ap fè a. N ale. N ale. Misye ban m kou. E misye yo di ke Leston nan, pa vre? Ache ti masisi a. M ap plen bounda misye avèk Dieu e m pral dèyè Donsi. Misye nan bounda m avèk Donsi. Misye ap bay pwoblèm pou yon sèl bagay. Ebyen li k ap ret avè l. Ap domine. M ap plen bounda w tande. Bon mouzèt vre. Chè mesye, jodi a la mesye, se dènye jou pou m di fanm nan ke m renmen l. Timidite a, konnen m jèn jan menm, e m konn fanm nan renmen m monchè. Timidite a, dènye jou pou m di fanm nan ke m renmen l monchè. M pral met prestans mwen, m pral jere standa m pou m pale a fanm nan. Kòman ou ye? Pa pi mal non. Ok. Ah, byen menm. Mwen eseye nou pitit e ou menm? Ou la. Ou la la? Devan toujou. Devan? Kot kiyès ou pral la menm? Kot on moun. On moun? Moun sa kiyès li ye? On fi osinon on gason? On gason. On gason? Ou gen pwoblèm? Non. Kamarad klas ou? Non. Zanmi w? Oh. Si w gen bagay ou anvi di m. Non chè, non m pa di w sa pou bagay. Non, m pa gen anyen pou m di w non. M wè w bèl. E sa m ta pou di w bèl. M ale. Enben ok, n a wè yon lòt lè. Dakò. M ap fin tann moun k ap tann mwen. Dakò. Dakò cheri. Kot yon lòt nèg li pral la mesye? Ah! Monchè, talè. Kòman sa? Paske ou pran tout tan m, san m. Vrèman. Vin imajine se ou m t ap tann, alò nan rèv mwen pou m te pran tan. Sa k di w m t ap tann tou? Anpil fwa ke se mwen t ap tann, m bay sa plezi. E m panse lanati ankò, sa fè lanati plezi. Bote w fè m santi ke w merite yon flè. Ay! Se yon plezi. Flè sa. Mèsi. M ap toujou kale maten an wi. E mwen k pou di sa. Bon, m panse ke m pa p rete non, m pral ale. M pral ale tou. M kontan wè w. Mwen menm tou. Ok, bye. fè m fou, wi. Kòman sa? Serye. M panse ke m pale yon reyalite. M panse se yon reyalite sa k fè m ap fou a. Madanm mwen bèl. Anben, ki w ap fè la ou fè? Wi. Konsa? Wi. Men n ap fè wout la ansanm. Ok. Ou bezwen m kounya? Ya, kounya m bezwen w. Shit, man. Eskize m, mesye, eskize m si w wè m nève paske m ap pran mòn nan bouke. Madanm mwen dwe al met anba wi, man. Sa fèt, tann ou la? Ou al kote ou byen? Eskize m, mesye. Non. Bèl ti gason, ok, antouka. Dakò, cheri. Dakò. Orevwa. Bye. Ou rele m la, m sitou di m bagay serye. Ah, bagay serye papa, bagay serye frè m. Madanm mwen m te ye la. Ah yo, kite m ba l frè m, yo kite m ba l papa. Yo, ou raple m ti sa m te di w m renmen avè l lan papa. Mennaj ou an. Madanm mwen, men ki bagay mennaj ou ap di m la menn? Ok, pale avè m, sa k pase madanm ou an? Yo, talè a menn, m wè ti dam nan. M ap pale avèk madanm mwen kareman menn. Yo, lè fini m dekouvri nèg Keystone nan. Nèg de Don si tap pale de li a. Wi min! Ki nèg sa frè? On vye masisi min. Papa m de nèg min yo. Misye met rad fanm li bay make tèt masisi. Ah, li te fè sa min. Yo, map pale avèk mennaj mwen kareman min. Misye parèt oh paske se li k frè eh ok li se frè madanm mwen min. Ou pran Don si pran non sèl bagay alò se menm nèg la kap domine nou tou lè 2 a. Ki do domine? M kwaze misye frè m. Sèl sa misye yo de banm yon wozèt. Misye bon wozèt! Epi tou wap chat. Wap voye kaka bay. Men sa nap fè. Nou pral rele Don C. Misye baw wozèt epi tou kanpe, ou kanpe, ou kanpe wap pran sa nan menl ou pa vin chachem baz. Wap voye kaka monchè. Eske m parèt tande, m parèt, m ta pale mèt lil. Men gen de granmoun ki vin parèt, m poze m. Ou fèm nève menn, ou wèm nève wè. M vin deyò. Ann ale, ann ale, nou ap chache Don C. Li menm nèg sa kap pèsekite nou si a tou? E li kap pèsekite. Anben jodi a nap fè fyèl misye. Ann ale. Ann ale papa.